Jan ke nou te anonse l, medam, mesye, se yon privilèj pou nou resevwa nan mikwo nou yon figi anblematik, yon fanm kreyòl, yon fanm vanyan. Annie, mwen kontan pou nou fè yon ti pale. Kòman w ye? E m ap di bonswa a tout moun ki pral gade ti entèvyou sa. M kontan mwen la, m avèk Ayisyen depi a 7 è yo la, y ap travay. Gen de moun mwen wè la depi maten, yo pa jwenn manje. Ti sa n jwenn nan n manje l ansanm, n ap fè konbit la ansanm. M kontan pou m la jodi a. Ok, Annie, jan ke tout fanm kreyòl ap wè l, kòman w wè tèt ou antanke fanm kreyòl, vi avèk travay sa w ap fè a la? Catherine Flon. Ok, ok. Enpòtan, ki mesaj ou voye pou fanm kreyòl k ap swiv ou yo? Pou fanm k ap swiv mwen yo, mesaj la klè, se jounen jodi a, nou pa ka rete chita ap tann. Kounye an se pou nou mete men nou nan pat la, paske si n ap di ke nou vle manje pen an, nou pa ka kanpe devan boulanje a n ap tann mesye yo bay pen an pou n pase bè. Ann mete men nan pat la, nou fè pen an pou nou manje l ansanm aprè. M panse nan nivo Ayiti rive la jounen jodi a, nou pa ka rete chita ap tann ankò. Se pou tout moun travay pou nou jwenn Ayiti ke nou dezire a. Ok, nou konnen ke te gen Sumfest. Jodi a nou wè ke Sumfest lan se nan netwayaj w ap fè l nan vil Okay. Vi avèk ou pa prezan, kòman sa ye? Ki efè sa fè sou ou? Sumfest se yon festival ke mwen renmen anpil, mwen jwe Sumfest deja. Ane sa yo pa t mete m nan line up la e sa pa t deranje m paske se youn nan festival ki mete mizik ayisyen an valè epi ki bay anpil lòt atis entènasyonal chans pou yo kapab jwe avèk nou. Chak lè yon atis entènasyonal jwe avèk nou, li bon pou nou paske gen yon lòt nasyonalite ki wè nou. M renmen l, se pou tout moun kontinye travay paske nou tout p ap ka vin nan travay peyi a men nou tout ka kolabore jan nou kapab. Sumfest ap fè travay pa l, m ap fè travay pa m men nou tout gen menm lanmou an. On sèl deviz la, on sèl Ayiti a. Ayiti nou tout depi nou kwè l nou ka fè l. Lide konbit, ki kote l soti? Depi m piti, m jwenn granpapa m ap fè konbit. Alò, granpapa m se t on gran plantè l te ye. Lè lakay mwen y ap fè manje, se pa sèlman granpapa m ki te fè manje. M wè tout zòn nan kanpe fè manje avè l. E lè sa, tout zòn nan jwenn manje pou yo manje. Se sa k fè mwen menm jodi a, li fasil pou mwen pou m rele tout moun vin nan konbit paske se yon travay ke m fè chak jou. Se yon bagay m leve m jwenn y ap fè lakay mwen. Nan non konbit oubyen nan non Wideline, yo di m ke ou pa pou kò w. Kòman w wè duo sa a? Sa e sè m. Ok. E vu avèk kanal la tou, nou konnen ke nan sid gon kanal e ou menm ou te prezan. Nan nòdès. E di nou non, kòman ou wè travay sa yo? Èske ou menm ou wè ke ta sipoze gen plis kanal ki ta sipoze fèt nan peyi an? Enben, mwen menm m te bay manje nan kanal la paske se mwen ki te responsab pou bay manje chak jou. M bay manje depi lè kanal la kòmanse de septanm 2023 a jis mas 2024. Jounen jodi a m fyè anpil pou m di sa. Paske bòs sa yo m te konn ap bay manje a, yo travay, yo mete men yo nan travay la epi yo ba nou bèl kanal sa. M swiv, m gade anpil bèl kanal ki gen nan sid tou. Se pou n kontinye fè kanal paske yo di konsa ke pri diri nan Nòdès desann a 15 pousan kounye a. Nou imajine, se di ke toutan gen plis kanal k ap fèt, plis manje ap fèt. Dènyèman, paske mwen m se moun Opèch Derak, m ap soti Derak, m wè manje atè. Lam, patat, paske kiltivatè yo kòmanse plante, paske se kiltivatè yo ki manm peyi sa. Se yo menm ki motè peyi a. Le fè ke yo wè n ap vanse sou yo, tankou yè, m al yon kote ki rele Mòn Tèt a Bèf. Mwen mache inèdtan 15 minit pou m rive la, m monte mòn. Lè m rive, m jwenn avèk peyizan yo, se pa di m al di yo m ap pot lajan pou yo, m pa gen lajan pou m bay. M monte pou m di yo ke mwen m se yon pitit tè Dayiti. M t al viv lòt bò, m tounen nan peyi m pou m vin ede jan m kapab e ke mwen konte sou yo, m renmen yo. Yo kontan! Ou mèt kwè m ke y ap travay anpil, yo p ap janm sispann travay. Anvan nou ale, mesaj ou se kisa l ye jodi a? Ayiti, men mesaj la. Yon lòt Ayiti, nou kwè l, n ap fè l. An nou tout di l ansanm avè m. Yon lòt Ayiti, nou kwè l, n ap fè l. Yon lòt Ayiti! Nou kwè l, n ap fè l. Yon lòt Ayiti! Nou kwè l, n ap fè l. Depi w kwè l, w ap fè l. Ebyen, mèsi, se t on plezi. Mèsi.